Pèp ayisyen nou pral kriye. Ayiti tankou son manman ki fè bèl pitit, men timoun yo pa gen santiman. Oh! Pa rans ki gen isi mesye. M konn tande granmoun lontan di. Ou wè jodi an. Dèfwa w fè pitit lan, ou pa ka fè santiman l. Egzakteman. Ayiti tankou s on bon manman, men ki gen move vant. E de chantè pale. Paske si Ayiti. Bagay la pral grav wi. Ka akouche Moïse Jean Charles. Pa rans ki gen isi mesye. Ayiti gen move vant. Oh! Si Ayiti ka akouche Joseph Lambert. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Sa montre ke Ayiti son manman ki gen move vant. Wi se sa wi nou di la. E si Ayiti ka akouche Lavalas. M pa bezwen site non moun. Depi m di Lavalas n ap konn tout moun k anndan Lavalas yo. Egzakteman. Paske tout lòbèy sa yo k ap pase la a, m pa wè. M pa wè ni prezidan Aristide pran laprès pou l ta denonse, pou l ta di mesye, Ayiti pa ka pase konsa. Wi, se sa wi nou di la. Ayiti pa ka pase konsa. Si m ka wè Ayiti pran tan l, li ansent, li akouche phtk. Pa rans ki gen isi mesye. Ayiti gen move vant. Bagay la pral grav wi. Si m ka wè Ayiti pran tan l, l al ansent pou l akouche André Michel. Ayiti ou gen move vant. Sèl bagay. Se pa sa. Okenn nan pitit ou yo. Wi, se sa wi nou di la. Okenn nan pitit ou yo te janm swete. Bagay la pral grav wi. L ap pi grav toujou. Tou dènyèman, tout Ayisyen, rèv yo se te pile tè Etazini.